Tout vi m, m vin mete l sou tab la, m di pèp la, m pre pou m fè sakrifis la pou li. Erezman l konprann mwen, erezman l konprann nou, e se sa tou k ban m tout fòs, tout kouraj, e k bay tout ekip mwen, m pa pou kont mwen, m gon ekip, ki ban nou tout kouraj sa, tout fòs sa, pou nou kontinye batay e wè si n kab rive mete atè pwojè ke anprè nou, Jean Jacques Dessalines te genyen pou Ayiti. Jisteman, se de sa n pral pale la jodi an, se de sa n pral pale jodi an pou n kapab gade kouman n ka soti. Men ann fè trè rapidman on retwospektiv. Ann retounen an fevriye, piske yo anpil de moun ki te efektivman konstate ke w te kenbe pwomès ou, ou te di w ap antre Pòtoprens, ou rantre Pòtoprens. Men pou moun sa yo, atant lan pa t konble. Guy, ki sa k te pase menm efektivman ki fè ke jan anpil moun te swete, jan anpil moun te an atant, nou pa t rive atenn objektif lan? Èske te gen yon pwoblèm kèlke pa? Te gen yon mank de planifikasyon? Èske te gen kout ba? Ki sa bagay la te ye? Pa bliye, Guerrier, ke mwen menm, Ameriken, o non de la demokrasi, te kidnape m malgre m te yon senatè an fonksyon selon konstitisyon peyi Dayiti. Etazini Damerik, avèk sistèm nan, konplis li yo an Ayiti, te kidnape m e mennen m e mete m nan prizon pou m fè plis ke 6 an, 7 mwa anndan yon prizon, san ke yo pa janm kab montre yon prèv de kisa yo te repwoche Guy Philippe. Sa m di a, mwen di l, ou kab fè, se jounalis ou ye, nenpòt jounalis kab fè l, al gade, al wè, w ap wè kijan nèg yo pran m, yo eseye elimine m, e yo di l avèk bouch yo. E lè m di yo di l, al gade le 5 septanm 2023, kisa ansyen anbasadè James Foley avèk ansyen atache dafè ameriken Luis Moreno di nan jounal Miami Herald, pou ki rezon ke yo pran m, yo retire m sou sèn politik la, paske sèlman yo pa gen kontwòl mwen, e yo panse ke m bezwen fè Ayiti tounen yon peyi ki pa sou kont e sou kontwòl Etazini Damerik. Yo klè e yo di l. Donk, anpil moun t ap tann lè m rantre. Anpil moun te anvi wè yon chanjman, paske bagay la te rèd. Ariel Henry, depi aprè asasina prezidan Jovenel Moïse, pran kontwòl peyi a e ap fè sa l vle, jan l vle. Tout moun te dakò. Oubyen, moun ki pa t dakò yo, pa t gen ase kouraj, ase fòs pou yo defye e challenge mouvman Ariel Henry a, pouvwa Ariel Henry a. Jiskaske n vini. Nou vini, nou di pèp la, e pèp la sonje ke mwen menm Guy Philippe, depi 2003, 2004, anpil moun, kèlke moun k ap pa t dakò avè m, men tout moun konnen lè m di m on pawòl, m kanpe dèyè l. Tout moun konnen lè m di m ap fè on bagay pou pèp e nan non pèp mwen, m ap fè l. E jiskaprezan, pa gon moun ki kab di Guy Philippe te janm travay pou on bagay, pou l te jwenn on bagay pèsonèl. Tout sa m fè se pou peyi m. Tout sa m fè se pou pèp mwen. E lè m di sa, m di l depi 2002, 2003, tout lè, tout jan. Ou sonje m te kòmandan lapolis. Ou sonje m te gen anpil pouvwa nan peyi Dayiti. Men lè gen de bagay ki fèt ke pa sipoze fèt, mwen kanpe, m pran desizyon m e m di non. Se pa sa enstitisyon polis la sipoze ye. Se pa sa k pwojè Ayiti a. Jiskaske m al an egzil. Donk lè m rantre, mwen te nan prizon, m wè peyi m, m wè jan bagay yo rèd, m wè ensekirite, jan ensekirite ap galope. E m te deja anonse, m deja di yo, nan yon entèvyou m te gen ak jounalis, men ki bò peyi a prale si n pa pran men nou. Men nan kisa, men ki jan bagay gang k ap nan peyi a, moun, jèn gason, jèn fanm k ak zam ap rive si nou menm kòm Ayisyen nou pa pran responsablite nou, non sèlman avèk Leta tou pou n di yo fòk yo frennen koripsyon, elimine koripsyon, eseye wè si yo kab rive nan katye popilè yo pou yo bay moun yo on souf, pou yo ba yo on espwa. Men ki kote n t ap rive.